mwen bizòn. My dog plis makinen live entertainment. Dezyèm epizòd sa, nou pral resevwa yon demwazèl k ap viv a yon andikap. Youn nan bagay m ta renmen soulinye nan dezyèm epizòd sa, se transpò pou moun k ap viv ak andikap yo ann Ayiti. Kòman pou di m, jan m wè transpò ap fèt la, kòman pou moun k ap viv ak andikap yo fè gen aksè menm jan yon moun ki pa gen yon andikap fizik. Mesye, nou wè bagay la pa nòmal. Nan tout peyi, moun ki gen yon andikap se priyorite peyi a. Sa n ap fè, sa n ap di. Yo pa gen pou viv tou yo menm. Yo p ap manje, yo p ap bwè. Mesye, jere bagay transpò sa nan tout peyi, yo fè plas apa pou moun k ap viv ak andikap. Yo jere sa mesye. Yo di bagay tou senp pou n met nan bis yo. Yon ti bagay tou senp li ye. On plas rezève, on plas pou moun k ap viv ak andikap yo, fò yo manje, fò yo bwè, menm jan a tout moun. Yo se sou pwen sa. M te vle di jere transpò a pou moun k ap viv ak andikap yo. Nou pral resevwa yon jèn demwazèl ki rele Janine ki ap viv ak yon andikap jodi. Janine, bonswa, kòman w ye? Bonswa Mackenley, mwen anfòm. Ou anfòm. E m remèsye dèske ou reponn prezan mwen emisyon sa pou nou fè yon ti dyalòg ansanm. Donk, premye kesyon m ap gen pou ou, se ke, kòman w rezime jounen w antanke yon moun k ap viv ak yon andikap? Bon, se yon bèl kesyon. M felisite w avan tou. Etanke yon jèn k ap viv avèk yon malfòmasyon fizik nan yon sosyete ki eksklizif, etan menm jan avèk Ayiti, kòman pou m ta rezime yon jounen? Mwen pa fin renmen mo andikap lan. M pa twò renmen anplwaye l nan fraz mwen paske mo andikap la se ansanm de baryè sosyete a mete fas avèk yon moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik. Kòman m rezime jounen m? Jounen m, m pa rezime l menm jan chak jou. Sa pral depann de ki aktivite ke m genyen. Men m gen yon sèl bagay ke m fè chak jou nan vi m ki se lapriyè. Mwen bay tèt mwen yon atitid de priyè. Kidonk chak jou m priye, men chak jou m pa fè menm aktivite. Sa pral depann de ki aktivite pou jounen an. Ok, se trè byen, m panse lapriyè se yon bon bagay, yon bon bagay. E dezyèm kesyon m gen pou ou, ki difikilte ou jwenn nan vi w? Bon, difikilte ke m jwenn nan vi pa m, pèsonèlman, se pou m penyen tèt mwen. A lèd de malfòmasyon ke m genyen, m pa ka penyen pou kò m. M oblije ale jwenn yon moun pou penyen m. Pafwa lè m abòde moun nan, nan moman an, l gen dwa pa disponib. Sa se difikilte pa m, mwen jwenn. Ou pa jwenn lòt? Bon, sa se te pou mwen menm, pèsonèlman. Epi lòt difikilte ke m kapab jwenn, ou konnen ann Ayiti, se yon peyi ki pa aksesib a moun andikape. Se yon peyi eksklizif. Donk, m kapab jwenn difikilte finansyè, difikilte travay, tou sa. Ok. Lòt kesyon m gen pou ou, èske w sibi vyolans seksyèl oubyen vyolans fizik deja? Èske m sibi vyolans seksyèl oubyen fizik deja? Wi. Mwen pa viktim vyolans seksyèl, men mwen viktim agresyon seksyèl. Men pou vyolans fizik, se o nivo familyal, pafwa frè ou tonton kapab fè dè agresyon fizik sou mwen menm. Oh, ok. Paske ou konnen ann Ayiti pa vrèman gen lwa ki vote pou fè respekte dwa moun andikape. Moun nan, yon fwa ke l konnen w ap viv avèk yon malfòmasyon fizik, li agrese w paske l pa konnen gen yon Leta k kapab kanpe kont sa. Menm lè l ta ba w kou, li ta rive devan yon moun oubyen devan yon polis, li t ap toujou di, a bon, se paske m se yon pwòch li, m se yon fanmi li ki fè m frape l, e y ap jije se byen. Ann Ayiti, pa vrèman gen yon lwa ki siyen pou fè respekte dwa moun andikape pou pa fè agresyon fizik sou li vrèman vre, o nivo familyal. Ok, ya. Èske ou konn rankontre moun ki diskrimine w deja? E si wi, kijan w jere sa? Èske mwen rankontre moun ki diskrimine m deja? Kòman m jere sa? Wi, m rankontre moun diskrimine m souvan. Sitou nan zòn kote ke mwen abite, vwazinaj mwen, yo konn diskrimine m. Men kòman m jere sa? Pafwa, moun ki diskrimine m nan, m eseye analize kiyès ki pale avè m. M eseye gade wotè moun nan k pale avè m nan. Paske mwen menm kòman m gade tèt mwen? Ou gen dwa wè m ap pase, ou di m ti ponyèt. Andikap pa idantite. Si yon moun wè yon moun ap pase, ou rele l ti ponyèt, ou sinon ou rele l nan malfòmasyon fizik ke moun nan genyen nan kò l, m jije moun nan l se yon moun ki pa fòme. Donk, fason ke m jere diskriminasyon yo fè sou mwen, swa lè m nan lari, ou sinon lè m nan zòn kote ke m rete, m eseye gade moun ki di m li an, m eseye gade ak ki rezon k fè l di m li, èske se pou l jwe, ou sinon èske se pou l fè m fache, oubyen èske se pou l retire estim pozitif ke m gen lakay mwen. Sa pral depan, sa ka rive ke m bay moun nan yon repons, sa ka rive tou m pa okipe l. Yeah, yeah, m konprann, m konprann. So, lòt kesyon m gen pou ou, èske sa rive w deja ou di ou pral tiye tèt ou paske w gen yon andikap fizik? Èske sa rive m deja si m di m pral tiye tèt mwen paske m gen yon malfòmasyon fizik? Wi. Non. Mwen fèt avèk yon estim pozitif. Depi m ti piti, m grandi, m toujou rete pozitif, renmen tèt mwen. Si ke m renmen tèt mwen, m pa ka di m pral tiye tèt mwen. Mwen renmen malfòmasyon m nan, mwen renmen tèt mwen, mwen viv byen avè l. Se trè byen. Se trè byen. Nou rive nan premye emisyon an. Jèn gason an te reponn apeprè menm jan an tou. Ou konprann? So, lòt kesyon m gen pou ou, ou poko janm rive nan sitiyasyon ou wè yon moun ou renmen, ou di l sa li meprize w paske w gen yon andikap? Bon! Sa poko rive m pou m wè yon moun mwen renmen l pou m di l sa. M poko konnen si sa ap rive m tou paske ou konnen n ap viv toujou. Men sa poko rive m. E si m ta jwenn yon moun mwen renmen m ap di l sa. Ok, but sa pa janm rive kòmsi la yon moun ou gon relasyon kèlkonk li eseye nan relasyon w gen avè l la li kòmsi la dèfwa nou gon ti pwoblèm epi l just ap nou pa rapò a andikap ou genyen. Bon, si sa rive mwen ansanm avèk yon moun nan yon relasyon amourez, pa rapò a malfòmasyon mwen, nan yon ti diskisyon li diskrimine m. Non. Relasyon mwen genyen, m pa kwè, m pa wè ki kote moun nan pral pase pou l diskrimine m. Paske lanmou se pa yon bagay ki palpab ou ka touche l. Yn fwa ke yon moun li renmen moun nan pou kò fizik li, li pa gen lanmou vre. Paske lanmou se yon bagay ki manifeste à l'intérieur de ou menm pou l ekspoze yon bagay à l'extérieur. Si ke m ta avèk yon moun pa rapò a malfòmasyon fizik mwen, m nan yon ti diskisyon. Dayè lanmou fòk gon ti diskisyon kanmenm. Pou m nan yon ti diskisyon avè l pou li diskrimine m, m ap kite l, sa se pa lanmou. Yn fwa ke moun nan renmen m, l ap renmen malfòmasyon fizik mwen an dabò. Peu importe difikilte k ta genyen nan relasyon an, li pa ka diskrimine m. E sa poko rive m nan relasyon m, Paske mwen menm mennaj mwen, li gade m tankou yon biblo. Li gade m tankou yon nounous. Se jwèt li m ye, se jwèt li, se jwèt li m ye, se jwèt mwen li ye, li zanmi m, mwen zanmi l. Kidonk li pa wè andikap mwen. E si yon moun ta wè malfòmasyon fizik mwen an, sa nwi l, li pa vle moun pale m de sa. Ok, se trè enteresan. E ki pi gwo rèv ou genyen? Donk, pi gwo rèv mwen nan yon sosyete eksklizif tankou Ayiti, se pou m ta wè dwa moun andikape respekte. Se trè byen, mwen. Pou yo ta pase yon gwo trè. Sa k fè m, bon, mwen pa renmen le mo andikap, men mwen anplwaye l, se paske nou poko ka fin dezabitye avè l. Pi gwo rèv mwen se pou n ta pase yon kwa wouj sou le mo andikap. Sa k fè m di pou nou ta pase yon trè wouj sou mo andikap, se pou nou kapab kraze tout baryè ki gen fas avèk yon moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik. Pou nou vin gen yon sosyete enklizif, moun andikap, moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik, depi l fòme, l al lekòl, li fè inivèsite, fòk li travay. Ou pa ka diskrimine l nan travay li, fòk dwa l respekte, fòk li gen lwazi, fòk li gen dwa pou l anfante, fòk nou viv tankou moun, menm jan peyi aletranje yo, moun ki ap viv avèk malfòmasyon fizik yo, yo viv byen. Donk pi gwo rèv mwen se pou m ta wè dwa moun ki ap viv avèk malfòmasyon fizik li respekte an Ayiti. Egzakteman. Trè byen, trè byen, se trè byen. Ki metye ou ta renmen aprann? Bon, m ta renmen aprann les sciences juridiques. Donk, m te gen de vizyon, de metye, de bagay m te vle aprann, se te la théologie et les sciences juridiques. Donk, mwen fini avèk la théologie, mwen rete les sciences juridiques pou mwen aprann. Ok. Ki dwa de ki kote sa ou renmen ak yon moun ki pa gen andikap? Di wi, kòman w jere sa? Bon, sa rive m, mennaj mwen p ap viv avèk yon malfòmasyon fizik. Ok, kòman? E li gade m tankou yon prensès, m se rèn li. Fanmi pa m, pa bò kote. Felisite misye poutèt sa. Pa bò kote pa m, fanmi pa m konn ap di, bon sa misye jwenn nan Janine ki pa menm gen ponyèt menm. Donk, kritik yo konnen yo la, e sosyete a li menm li pa la pou l fè lòt bagay ke kritike. Nou pa gen pwoblèm a moun k ap kritike n, n ap montre rezilta. Wi, wi, se rezilta k konte lè tout sa w ap fè, rezilta k konte. Nou wè kòman m ye deja, fè l menm jan. Si ou ta nan plas madanm Swanè Désir, èske ou konn kiyès ki Swanè Désir? Se sekretè Deta. A wi, sekretè Deta pou entegrasyon moun andikape. Wi, ki premye travay ou t ap reyalize? Donk, si m ta nan plas madanm Swanè Désir, travay pou m ta reyalize pou amelyore vi moun andikape, se kisa l t ap ye? Donk, m t ap kòmanse prèske menm jan avèk madanm Swanèt. Paske madanm Swanèt, avan ke l te sekretè deta pou entegrasyon moun andikape, li te yon militant. Li t ap milite pou respekte dwa moun andikape. Donk, respè dwa moun andikape, se yon bagay madanm Swanèt konnen trè, trè, trè byen. Mwen menm, kisa m te ka ajoute ladan l? M te ka fè yon resansman. Paske gen moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik ki pa rekoni. Paske gen paran ki fè l, li tou kite l anndan kay, moun pa konnen l. Yo pa al lekòl, yo nik mete yo nan kwen, genyen yo fè menm pwòch yo ansent yo, vyole yo, yo san fòs. Donk m ta fè yon gran resansman pou m konn konbyen nonb de, konbyen moun ki ap viv avèk malfòmasyon fizik ki gen an Ayiti, e m t ap gade ki bezwen ke yo genyen, sila ki dwe ale lekòl, m t ap voye yo lekòl, sila ki vle ale nan inivèsite, m t ap fè yo ale nan inivèsite, e sila ki prepare pou oryante yo vè le marché du travail, m t ap fè sa. Donk pou yo kapab wè moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik yon lòt jan nan sosyete ayisyèn nan. Nou panse n ap rive Maydòk, e yonn nan objektif nou gen anndan Maydòk pou yo wè moun k ap viv avèk defisyans fizik yo yon lòt jan nan sosyete. Ki kesyon sa m renmen l anpil e nèg ki dèyè kamera yo ta renmen konnen. Èske ou aktif seksyèlman? Èske m aktif seksyèlman? Wi. Mennaj mwen di m m aktif. E vre? Wi. Depi m fè l plezi, m aktif. Wow, this girl kontan de. Ou pa konn di m kesyon sa, m pa renmen mennaj mwen. Ok. Dènye kesyon. Ou ta gon mesaj pou w voye bay moun k ap viv a andikap yo, sa l ap ye? Mwen menm, mesaj m ta voye bay moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik an Ayiti, men sa m t ap di. Premyèman, Labib di tout sa Bondye kreye li bon. Dye pa fè erè. E depi Bondye kreye yon bagay li wè l bon sèke w gon misyon. Ou bezwen konnen ke ou se yon œuvre d'art kay Bondye. Ou se èv Bondye, Bondye kreye w ou bon. Misyon w se pou fè pwòch ou, antouraj ou wè w yon lòt jan. Ou bezwen pwojte yon imaj ki pozitif. Ou bezwen yon estim pozitif lakay ou. Aprann gade tèt ou nan yon miwa pou di, mwen bèl. Mwen kapab. Se sa ki bon, se sa ki enpòtan ka yon moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik. Si w t ap chwazi fè tèt ou, mwen menm si m t ap chwazi fè tèt mwen, m pa t ap fè l jan m ye a. M t ap tèlman fè m bèl, menm zwazo nan syèl t ap fè yon movèz aterisaj lè l wè m. Tèlman m t ap bèl. Men Bondye pa ba nou posiblite pou n kreye tèt nou, li kreye nou, nou gon misyon. Nou gon misyon pou nou fè moun ki ap diskrimine nou wè nou yon lòt jan. Nou gen yon misyon pou nou fè lòt moun ki ap jwi yon move relasyon amourez, tankou lè yon moun ki ap viv avèk yon malfòmasyon fizik gen mari l pou l sispann pou l sispann panse mal. Nou gen yon misyon pou n fè paran nou wè yon lòt bagay de nou men moun kòmsi gen paran ki fè timoun nan li wè l ap viv avèk yon malfòmasyon fizik li dekouraje. Li di kèt lavi m fini, sa pitit sa pral itil mwen demen non se pou w montre ke w kapab. Si se lekòl ou gen pou w ale, ale lekòl aprann. Si se travay ou wè w kapab travay pou w viv mye, fè l. Epi pwojte yon imaj ki pozitif. Sispann di m pa kapab, sispann trete tèt ou de kokobe, ou pa kokobe, ou kapab. Yon moun ki kokobe se moun ki pa ka fè anyen ditou. Yn fwa ke w kapab, ou kapab deplase, ou kapab fè vwa w rive pi lwen pase menm zwazo yo, ou ka kontinye lite. Batay la, misyon w se goumen pou yo wè w yon lòt jan. Peu enpòt li te legliz ou, peu enpòt li te nan anviwònman w, kèlkeswa kote li ye. Bat pou yo wè w yon lòt jan. Konsa y ap pale mye de nou. Egzakteman. M ap remèsye w pou tèt odasye patisipe nan emisyon sa avè nou. Nou remèsye chak grenn entènot ki pral swiv emisyon sa. Ba yo like, kite yon sijesyon pou nou. Pataje l pou lòt fanmi, zanmi ka wè. Pa bliye abòne ak chanèl Mackendy Akò la pou plis toujou. Aktyèlman la nou an Ayiti an misyon. So n ap pot plis pou ou. Se te My Dog plus Mackendy Live Entertainment ki te pot bèl emisyon sa pou ou. Mèsi anpil. Mwen remèsye w Mackenley, se t on plezi pou m te patisipe nan emisyon an avè nou aswè a. Ok, mèsi.